E kisa mwen vin di nou, e gen anpil bagay nou wè k ap pase nan mond lan, e n ap tande nouvèl gè, n ap tande gè toupatou, e si n ap swiv, n ap gade e Larisi ansanm avèk Ikrèn ki gen yon gè ki prèske gen 2 zan depi mesye sa yo y ap tire gon konflit antre yo menm 2 peyi sa yo ki prèske sitiye yon sèl teritwa. Èske w konprann? Gon konfli antre yo k ap goumen. E aktyèlman la si n vin gade, n ap wè Izrayèl ansanm avèk Iran. E tou dènyeman, n ap sonje Izrayèl te bonbade e Palestin. Li te kraze kote yo rele Gaza a. Li te debalata l nèt. Èske w konprann? Sa vle di, n ap toujou tande nouvèl gè sa yo. Paske Matye 24, nenpòt moun ki gen Bib, ou mèt al li l. Ou mèt li chapit la nèt pou w konprann sa m ap di w la, m p ap ban w grenn vèsè. M ap voye w nan chapit la nèt, al li Matye 24 a kontinye. Li Matye 24 a kontinye, w ap wè tout sa m ap di w la. Èske w konprann? Paske sa yo, se pa gen, pa gen anyen ki nouvo nan sa w wè k ap fèt yo. Tout sa yo te la, sof ke yo te fè yon ti poze, yo potko eklate. Èske w konprann? Pa gen anyen ki nouvo. Tout bagay sa yo, tout te la. Men ou menm ki gen bon sans, met tèt ou nan plas. Gen anpil moun ki di, Bondye pa egziste. Gen anpil moun ki di, n ap adore yon Dye, nou pa wè l. Gen anpil moun ki di, se manti. Gen anpil moun ki di, Labib se yon mansonj, e kòmsi di se yon liv yo ekri pou yo fè nou egare, pou yo met yon mansonj nan tèt nou. Atansyon! M ap di w, ou menm ki kwè nan jan de bagay sa yo y ap di w la, gade w nan pi gran erè ki egziste. Èske w konprann? Ou nan gwo erè, paske Bib la, se yon moun ki ekri l, se vre, men se Bondye ki enspire nan yon moun li voye ekri l. Menm jan lè w al lekòl, ou pa t konn A, pwofesè a montre w A. Èske w konprann? Li montre w B, li montre w C. Epi w ka kòmanse konprann lèt. Li montre w 1, 2, 3 jiskaske w konte rive sou 10. Ebyen pou m fè w santi Bib la, se Bondye, li bay lòm konesans, lasyans. Si Bondye pa ta pa t egziste, lasyans k ap evolye jodi a, lòm ki fè avyon, lòm ki fè, ki prale nan de seri de planèt, èske w konprann, k ap vole dan lespas, k ap dire prèske, e kòm m te ka di 4, 5 mwa pou yo rive nan yon kote yo prale. Sa vle di si Bondye pa t bay posiblite, èske w panse lèzòm te kapab fè jan de bagay sa yo? Sa vle di Bondye bay konesans, Bondye mete konesans nan yon moun, lòt moun nan pataje konesans la avèk ou, èske w konprann? Li vin mete konesans lan nan yon moun ki vin sa yo rele lasyans, li vin travay, li envante de seri de bagay. Men pa bliye tout bagay sa yo ki envante a, tout te la. Sa vle di ou potko dekouvri yo, men yo tout te la. Pa gen anyen ki nouvo nan mond sa. M ap pran egzanp avè w trè klè. E m kwè si tout fwa ke ou ta vole nan yon avyon 1000 pye de wotè, yon egzanp wi, èske lè w rive anlè a pou wè èske yo ta lage w si w p ap pèdi ekilib? Sa vle di la a ou gentan nan ou gentan nan yon lòt nivel. Èske w p ap manke oksijèn? Men kiyès ki fè jan de bagay sa yo? Kiyès ki ba w oksijèn sa w ap espire a? Hum? Èske w konn kote l soti? Èske w konn kòman l fèt? Èske w konn kòman l fabrike? Lasyans fabrike oksijèn tanbyen. Men pa lasyans lan la pou yon ti tan. Men sa la pou letan e letènite. Men si tout fwa ke Bondye ta di li bloke lè sa, nou menm lèzòm n ap espire a, kisa w ap fè? Hum? Èske w panse ke ou gen sifizaman kapasite, ou gen lajan pou ta gen oksijèn nan kwen kay ou, kèlkeswa kote w prale nan travay ou, tout lè w ap dòmi pou oksijèn nan nen w? Èske w gen lajan pou fè jan de bagay sa yo? Sitou nou menm, lòm. Sa vle di gen lèzòm ki ka fè l, gen nèg ki gen kòb. Gen nèg ki gen kòb, pa gen pwoblèm. Men pa bliye, sa k gen lajan an, li minim. Si n pran 5 pousan, 10 pousan moun ki ka fè l, èske rès 95, 90 pousan ap gen posiblite pou l fè l? Non. Panse avèk lavi w. Panse avèk tèt ou. Èske w nan yon bon pozisyon pou si twonpèt la ta sone, Bondye ta di l vin chèche nou, Èske ou gen posiblite pou tande son an? Èske ou gen posiblite pou epanye nan twazyèm gè mondyal sa ki sinyale a? Kote w ap kache? Ou pral anba tè? Oubyen w ap moute nan lespas? Oubyen w ap envizib? M ap tann repons ou nan kòmantè a. W a di m kòman w ap fè sa. Èske l ap posib pou ou? Paske Bondye pa mansyone ki jou, ki dat fen, fen tan an l ap rive. Nan fen tan an, li ka rive jodi a, pandan m ap pale avè w la. Demen si Dye ve, apre demen. Men èske ou prepare? Èske ou an mezi? Èske ou santi ou gen kapasite pou asepte doulè sa a? Soufrans, kalamite sa k gen pou l vini an? Èske w santi ou gen posiblite pou goumen avèk soufrans sa a? Pèp ayisyen, nou di n ap soufri, men gen yon lòt nasyon ki nan plis soufrans pase nou. Gen yon lòt nasyon k pa jwenn menm dlo pou l bwè. E gen youn ki pa menm jwenn yon ti kal manje pou l manje, se tè, se raje y ap manje. Si lòt nasyon pa vin pote yon bagay ba yo, grangou k ap fin avè yo. E si twazyèm gè mondyal sa a, li ta eklate? Ou konn sa k pral pase pi devan an? Hum? Bagay y ap estrawòdinè. Y ap pewòl pou limanite. An nou pran konsyans. An nou panse avèk nou menm. Panse avèk fanmi w, zanmi w, frè w yo. Ba yo konsèy. Di yo pa fè mal. Ann chanje bagay yo. Petèt Bondye a gen pitye pou nou, nou menm lòm. M swete w pase bòn apremidi. Ke Bondye beni w. Se te frè w.